Men mwen ankò, m tounen ankò. Nou konnen l deja. Videyo nou t anonse a, kounye a nou vle prezante nou egzakteman kisa li ye. Se 3 konsekans mwen vini pou m prezante w ki genyen lè w vwayaje. E avantaj, konsekans yo avèk tout avantaj yo lè w vwayaje. Premyèman, lè w vwayaje, premye konsekans lè w vwayaje, se lè w vwayaje san destinasyon. Sa vle di, ou vwayaje, e se vre ou vwayaje. Ou tande gen yon peyi ki bay posiblite pou moun ale ladan l san difikilte. Epi ou menm, ki te yon nèg gen yon ti mwayen, ou deside pou pati. San ou pa gen fanmi, ou pa gen zanmi, ou pa gen yon frè, ou pa gen yon sè. Epi ou leve ou pati. Kisa k konn rive nan moman sa? Nan moman sa, le pli souvan, moun sa yo, yo toujou fè refiji. Refiji a, se yon lokal, yon lye kote yo resevwa tout moun ki se imigran ki rantre nan peyi ki bay opòtinite a. Lè w rive la nan refiji sa, pafwa kòb ou konn fini. E kote w ap dòmi an konn tèlman gen anpil moun, sitiyasyon an konn tèlman difisil, menm ou menm ou konn santi w pa alèz avèk tèt ou. Konsekans sa, li rann ou soufri, li rann ou.